Medam, mesye, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. E deja, n ap remèsye chak grenn moun ki abone avèk chanèl nou an, ki fè nou konfyans pou n kontinye fòme w ak enfòme w. Eben, kòm nou konnen l deja ke chak jou nou pote pou ou yon videyo ki baze sou teknoloji, eben nan videyo sa a, jodi an, nou pote pou ou plizyè aktis ki kapab pèmèt ou manevre yon nouvo WhatsApp. Eben, sekrè sa yo ke ou dwe konnen, se sa k fè n ap mande w pou gade videyo a jiska lafen, de fason aske ou pa rate okenn nan posiblite ke n ofri yo. Jodi an, teknoloji a trè avanse e l ap mande tou ou menm fò w avanse lespri an pou kontinye rete aktif, rete top jan teknoloji an ap avanse a. Eben, ann ale non. Ann ale nou pral gade. Eben, pou n fè l, men kisa w ap fè. W ap gen pou w ouvri WhatsApp lan, menm jan m te di l deja nan lòt videyo m te fè yo, w ap just ale w ap ouvri WhatsApp sa ki se WhatsApp Blue Plus. Oubyen si w gen WhatsApp GB oubyen GT WhatsApp, l ap ka fè l tou. W ap ouvri WhatsApp lan, epi w ap klike sou bouton, gwo bouton plis sa ki anba adwat lan. W ap klike sou li, epi w ap klike anlè nan ti senbòl sa ki fèt nan fòm woulo penti lan ki anlè X lan. W ap klike sou li, epi w prale nan Privacy and Security. W ap klike sou li. Epi lè w rive pi ba, w ap wè kote yo pale de stati. Epi y ap di w hide view status. Ebyen, ou prale la, w ap make, e w ap make ti pwen sa a. Si toutfwa ke ou ta vle, ou pa ta vle yon moun wè lè w vizite stati l. Egzanp, ou li stati moun nan, ou pa vle l wè èske w te pase nan stati l, w ap just make ti boul sa a. Lè sa a, ou mèt fè tout tan w ap li stati moun nan, moun nan p ap janm ka dekouvri èske w te li stati l. Byen, dezyèm bagay, ou ka ale anba kote yo pale de anti-delete status. Ebyen, ou pral ladan, w ap make anti-delete status, se si sèlman si ou ta renmen, ou, alò, se si sèlman si lè moun nan fin met yon stati, li mèt siprime stati an, men pou ou, l ap toujou rete. Egzanp, gen moun ki konnen, e, ki konn met stati, yo pa kite 24 èdtan an pase, yo gentan retire l pou pa gentan wè l. Ebyen, depi w aktive sa nan telefòn ou an, depi moun nan nèk gentan met stati an, li mèt siprime l, ebyen ou menm nenpòt lè w tounen w ap ka wè stati an toujou rete. Epi pi ba a nan chat, n ap wè kote yo pale de anti-delete message. Souvaman sa rive, moun yo konn just ale, yo ekri yon pakèt mesaj, apre sa moun nan siprime tout mesaj yo nèt. Ou menm ou pa gen okenn aksè pou w wè mesaj sa yo. Ebyen, depi w aktive sa sou telefòn ou avèk WhatsApp sa n ap itilize a, ebyen, moun nan mèt siprime mesaj lan fason k fè l plezi, depi l te gentan voye l ba ou, w ap wè yon ti mesaj ki moute fap sou ekran telefòn pa w lan, l ap di w ke mesaj delete. Men pa konsekan, l ap toujou rete afiche sou telefòn pa w lan. E sa k fè depi moun ap itilize WhatsApp sa, fò w aprann manevre l, e se yon WhatsApp ki frajil anpil. Depi moun nan te gentan pataje, li te met yon foto, tout, nenpòt foto ou te pataje a, depi ou te gentan pataje l avèk moun nan, e moun nan te gentan aktive sa, menm ke se yon mesaj ou te voye ba li pa erè, ebyen, l ap toujou wè mesaj lan menm si w te siprime l pou tous. Ebyen, pou fè sa, w ap just ale, w ap aktive ti bouton sa ki se, e w ap aktive l pou moun nan pa kapab siprime mesaj ou. Ebyen, nou pral montre yon dezyèm bagay, se souvan lè w konn wè yon mesaj sou, alò, yon videyo sou stati yon moun, epi, ou konn bezwen videyo a, ou pa menm bezwen al di moun nan, monchè, entèl voye tèl videyo pou mwen. Ebyen, depi w wè videyo a sou stati moun nan, ou bezwen pran videyo a, w ap just ale nan stati. Pa egzanp, w ap wè WhatsApp gen stati l la, egzanp tankou ti stati WhatsApp sa yo. Ebyen, pou m pran stati WhatsApp lan, men ni, si se toutfwa sa yon videyo moun nan te gen oubyen yon foto moun nan te gen sou stati l, m ta bezwen pran, m ap just ale anba, n ap wè kote ki gen yon ti flèch tèt anba ki gen senbòl telechajman, m ap just klike sou li, epi w ap wè l di m chajman. Ebyen, l ap telechaje nòmalman. Nenpòt videyo moun nan te mete a, ou gen aksè pou w pran videyo an. Ebyen, medam, mesye, jan m toujou di l, pa bliye abòne avèk chanèl nou an, aktive notifikasyon yo, de fason aske w pa rate okenn nan pwochèn videyo nou yo. Depi w abòne, depi n lage yon nouvo videyo, w ap gen pou w jwenn li rapidman sou chanèl la. Au revoir, à la prochaine.